Hello zanmi m yo, byenveni oubyen bon retou sou chèn nan. Mwen byen kontan avèk nou ankò jodi a nan yon nouvo videyo. Si se pou premyè fwa w klike sou youn nan videyo nou yo, m ap di w mèsi e byenveni. E si se pa pou premyè fwa, m ap di w bon retou e m ap mande nou silvouplè abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante yo epi di m sa nou panse de yo. Nan videyo jodi a, nou pral pale de cheve. Nou pral pale de woutin kapilè, poukisa li enpòtan pou w bati yon woutin kapilè e ki benefis ki genyen nan sa. Fè cheve w pouse mande anpil pasyans, konsistans avèk bon pwodui. Ou kapab achte pwodui ki pi chè, pwodui ou wè ke lòt moun ap itilize epi yo jwenn bon rezilta ladan avèk yo, epi ou menm ou itilize yo, w ap itilize depi trè lontan ou pa janm jwenn pyès rezilta. Oubyen rezilta ou jwenn nan pa vrèman siyifikatif. Rezon ki fè sa, se paske manke lòd nan fason w ap pran swen cheve w yo. Manke disiplin nan fason w pran swen cheve w yo. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje avèk nou woutin kapilè pa m, kòman mwen pran swen cheve m avèk kèk pwodui w ap bezwen pou bati yon woutin kapilè. Ki pa anpil pwodui, ou pa bezwen touye tèt ou avèk an pakèt pwodui, men kèk pwodui nesesè w ap bezwen pou bati yon woutin kapilè. Premye bagay w ap bezwen pou bati yon woutin kapilè se yon almanak oubyen yon kalandriye. Ou bezwen kalandriye a pou ekilibre swen w ap mete sou cheve w yo, pou konn kòman pou pran swen cheve w e chak kilè pou pran swen cheve w la. Pou pran swen cheve w. E kalandriye a tou l ap ede w raple w ki ke jodi a se jou pou lave cheve w, jodi a se jou pou fè yon swen, yon swen pwoteyine, jodi a se jou pou fè yon swen idratan, jodi a se jou pou fè yon swen egzofilyan nan cheve w, yon scrub, yon swen ki pou grate po tèt ou pou retire kras ki kole, ki pa soti lè w fè shampoo nòmal yo. Ok. Mwen menm, mwen lave cheve m chak youn ou de semèn. Pa egzanp, mwen lave cheve m selon bezwen. Tankou, mwen ka lave cheve m jodi a, si nou di jodi a se lendi, mwen ka lave cheve m jodi a, jodi lendi a, jodi a se lendi premye mas, mwen lave cheve m jodi lendi premye mas la, mwen fè yon swen, mwen fè yon scrub nan cheve m. Lè w fè yon scrub nan cheve w, ou pa bezwen refè l nan menm mwa ankò. Ou ka tann yon mwa oubyen 2 mwa pou refè yon scrub. Scrub la se lè ou met, ou fè yon swen, ou byen mase po tèt ou pou retire kras yo. Ou kapab fè l avèk ajil, ou gen dwa fè yon scrub avèk sèl, se pa sèl nou manje a non? Ou gen dwa fè yon scrub avèk sèl oubyen sik. Li pi enpòtan pou fè yon scrub avèk sik, paske m panse ke gen de sèl nou ki pa vrèman rapòte nou an Ayiti, nou pa ka fè scrub avè yo. Ann di ou ka fè scrub ou avèk sèl oubyen ou ka fè yon scrub avèk ma kafe. Men la tou, ma kafe a vrèman difisil pou soti nan tèt ou. M fè l deja e li bon, men m pa vrèman renmen l paske li vrèman difisil pou soti nan tèt ou. Pou soti nan cheve w. Brèf. Ya, jodi lendi an, premye mas la, mwen fè yon swen avèk yon scrub. Dezyèmman, mwen lave cheve m avèk shampoo, mwen lave cheve, mwen rense cheve m, epi mwen fè yon swen pwoteyine. Mwen, apre sa, mwen seche cheve m, mwen mete yon leave-in conditioner an krèm nan cheve m, mwen mete lwil nan po tèt mwen pou fè cheve m pouse, epi mwen mete yon bè nan cheve m de fason pou kapab kenbe idratasyon an nan cheve m. Mwen sele idratasyon an. Sa se jodi lendi premye mas la mwen fè sa. Li endike ke ou sipoze idrate cheve w chak jou e sele idratasyon an. Men la ankò li yon ti jan evazif. Ou kapab idrate cheve w selon bezwen e sele idratasyon an. Mwen menm, mwen idrate cheve m 2 ou 3 fwa pa semèn. Tankou jodi a, se lendi premye mas la, mwen te lave cheve m, mwen sele, mwen lave cheve m, mwen fè yon swen, mwen sele idratasyon an. M ap tann lendi, madi, mèkredi, m ap reyidrate cheve m mèkredi ankò. Epi, m ap restele idratasyon an. Jedi, vandredi, samdi, m ap reyidrate cheve m ankò, epi m ap sele idratasyon an. Epi dimanch, lendi. Lendi pwochen, sa depan de ki kantite cheve m sal, nan ki degre salte cheve m rive. Si m santi cheve m gen twòp grès ladan l, si m santi cheve m sal depase, m ap lave cheve m. M ap lave cheve m, fwa sa, m ap fè yon swen idratan pou cheve m. M ap ale nan menm, m ap ale nan menm, m ap ale nan menm lòd la, sof ke fwa sa, mwen p ap fè scrub pou cheve, pou tèt mwen. M ap jis lave cheve m avèk yon shampoo, lave l avèk yon rens, epi m ap fè yon swen idratan. Swen idratan, swen idratan an, li vrèman up to you. Li vrèman depann de ou menm. Ou kapab fè yon swen a baz de pwodwi natirèl oubyen ou kapab achte yon swen idratan ki tou fèt nan mache, sou mache a. Sa vin fè ke nan lendi premye mas mwen lave cheve m epi lendi pwochen ki vini 8 mas mwen relave cheve m ankò. Sa fè 2 semèn nan yon mwa. Mwen ap fè menm bagay mwen te fè a ankò pandan tout semèn nan. Epi lendi pwochen, m ap relave cheve m ankò. Sa depan de cheve m. Si m wè cheve m ap kase, si m wè cheve m sèch, mwen gen dwa refè yon swen idratan oubyen sa depan de cheve m, mwen ka fè mwen ka fè swen ki nesesè ke cheve m bezwen pandan moman an. Mwen ka chwazi pa fè swen, m ka jis fè yon shanpwen nòmal. Lendi pwochen kounye a la, m gen pou m lave cheve m. Lendi k ap 15 mas, mwen gen pou m lave cheve m ankò. Lè m ap lave cheve m fwa sa, m pral analize ki bezwen cheve m genyen. Èske cheve m bezwen pou m fè yon swen idratan sou li? Èske l sèch, li bezwen yon swen idratan? Oubyen èske cheve m fèb, li bezwen yon swen pwoteyine? Si cheve m pa bezwen ni swen idratan ni swen pwoteyine, mwen gen dwa jis chwazi yon swen pwofon fwa sa. Paske toutotan w fè swen nan cheve w, li pi bon pou ou. Lòt bagay ankò. Lendi sa, gon lòt bagay ki enpòtan w ta sipoze fè. Se yon ben dwil. Mwen menm, mwen fè yon ben dwil nan cheve m yon fwa pa mwa oubyen 2 fwa pa mwa. Mwen te konn fè ben dwil chak semèn nan cheve m. E m pa kache de di w sa, lè m te konn fè ben dwil chak semèn, m te konn wè rezilta. Men kounye a, m pa fè l ankò paske mwen toujou itilize lwil nan cheve m. Mwen estime ke si m pase tout semèn nan ap met lwil nan po tèt mwen, ap pwoteje cheve m, m pa vrèman bezwen ben dwil chak semèn. Mwen fè yon ben dwil yon fwa pa mwa epi m fin avèk li. Ben dwil lan li menm li la pou l fòtifye cheve w, pou rann cheve w pi fò. Li vrèman enpòtan pou fè yon ben dwil yon fwa pa mwa. Ok. W ap pwosede avèk menm fason w te kòmanse a, menm jan m te di nan premye lendi premye mas lan, ou kapab fè yon ben dwil, ou kite l repoze pandan 25 minit nan yon, anba yon kap, anba yon sachè plastik, epi w mare tèt ou pou l kapab chofe, pou po tèt ou kapab swe. Ok, aprè ben dwil la, ou kapab lave cheve w kòm aladinè ou fè yon swen pwofon, jan w vle. W ap pwosede menm jan ankò, epi lendi, lòt lendi ki ap fè 30 jou, li pa enpòtan pou w fè yon scrub nan po tèt ou chak semèn. Paske, oubyen 2 fwa pa semèn, oubyen 2 fwa pa semèn. Paske, scrub la oubyen exfoliant, li kapab seche cheve w. Li kapab, olye ke li ede w grandi cheve w, si w itilize twòp, li kapab vin rann po tèt ou sèch, e li kapab vin fè kap yo grandi pi fasil nan cheve w. Ou konnen lè po tèt ou sèch, cheve w ak po tèt ou ap kòmanse fann epi l ap kòmanse fè kap. Se sa k fè li enpòtan pou w jis fè yon scrub yon fwa pa mwa oubyen yon fwa chak 2 mwa. Pwodui w ap gen bezwen pou bati yon woutin se yon bon shampoo. Ou bezwen yon bon shampoo ki san silfat e san paraben, mwen toujou di. Dezyèm bagay w ap gen bezwen, w ap bezwen yon leave-in conditioner. W ap bezwen pou itilize l apre w fin lave cheve w. Chak fwa w fin lave cheve w, w ap bezwen yon leave-in conditioner. Twazyèm bagay w ap gen bezwen se mask kapilè. La, li vrèman enpòtan pou gen mask kapilè, paske li ap ede ou kenbe cheve w an sante. Li kapab, ou kapab gen plizyè mask kapilè. Ou kapab gen mask idratan, ou kapab gen deep conditioner, ou kapab gen mayonèz. Ou ka gen tout 3 tip de mask sa yo, paske ou pa bezwen itilize tout d'un coup. Ou ap itilize yo semèn apre semèn. Pa egzanp, si semèn sa w itilize sa, semèn sa, lòt semèn sa w itilize sa, lòt semèn sa w itilize sa, ensi de swit, ensi de swit. Ou pa bezwen itilize tout menm jou nan cheve w. Sa vle di, si w gen 3 bokal mask, li ka fè w plizyè mwa w ap itilize l san ke li pa fini. Bon, sa tout pral depann de longè cheve w. W ap bezwen yon peny avèk laj dan. Yon demelwa. Sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. W ap bezwen yon demelwa pou kapab demele cheve w san ke cheve w pa kase. Paske lè ou pran peny ki gen ti dan, w ap rale cheve w avèk li. Cheve w pi fasil pou kase, sitou lè cheve w mouye. Li pi fasil pou kase. Men lè se demelwa, ou kapab demele cheve w avèk dwèt ou epi ou kapab demele l avèk demelwa. Li vrèman pi easy, w ap pèdi mwens cheve. Tèt ou. W ap bezwen pou fè coiffure protectrice nan tèt ou chak mwa. Pa kite coiffure protectrice yo dire plis ke yon mwa nan tèt ou. Pa fè coiffure protectrice ki sere. Paske lè w fè coiffure protectrice ki sere a, li ap ba ou alopesi. Alopesi li ap ba ou a, l ap rache cheve w, sitou cheve bò tèt ou, cheve devan tèt ou yo, w ap pèdi tout cheve sa yo, epi se kòmsi w pa fè anyen ki enpòtan. W ap travay pou w grandi cheve w, poutan ou menm ankò avèk coiffure protectrice ou gen nan cheve w yo, ou ap rache cheve w. Se sa fè, prefere ke ou fè yon coiffure protectrice ki dire 2 semèn, 1 mwa, epi ou retire l nan tèt ou, men ou pa pèdi majorite cheve w lè w ap retire l. Se la m ap mete yon fen avèk videyo a, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap swiv li. Silvouplè, abòne avèk chanèl la. Pataje videyo nou yo, kòmante yo. Di m tout sa w panse de yo. Epi mwen menm, m ap rewè w yon lòt jou ankò nan yon lòt bèl videyo. Bye bye.